Bonjou, bonswa, fanatik Team Rome lan, Louis lan, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a m pote yon videyo pou nou ki se yon, m pa bezwen di kisa l ye, nou gentan konnen se 14 fevriye, se lè pou kòmsi tout moun ki enpòtan pou ou, pou fè yo santi sa, nenpòt jan l ye a, nou deja konnen pou vwa m. N ap konn sa k pase paske mwen menm ki fè jounen nan lari timoun m ap prepare m ap prepare yon sipriz pou bebe so lè m rive lè m rive m jwenn bebe fè m yon sipriz men m pa ret gade sa so m kontinye avèk sipriz la m gen Badiana ki konplis m gen Badiana ki konplis mwen timoun. Ki gen pou l vini ansanm a bebe. Timoun. Timoun. Ti pou nou ti pou nou ka wè. Non. Fè nou wè chanm nan. Gen yon bèl demwazèl, se li m te kontakte ki pou ede m fè sipriz la. But m pa gen, kòmsi m pa gen anpil moun ke m rekonèt nan Sendomeng so m te tonbe sou nimewo l e pa avèk pa rapò avèk yon zanmi ki te fè m jwenn nimewo l epi waw timoun m vrèman satisfè de chanm nan so se a felisite se a felisite so guys n ap prepare nou la m gen Badiana ki konplis mwen Badiana ap vini ansanm avèk bebe Badiana Badiana tout amo yo yo konplis mwen vin la ansanm avèl avèk amo timoun so m panse n ap wè vlog sipriz pa l la anvan m n ap wè sipriz pa l la anvan m n ap wè jan jan bebe a te gentan fè m kriye pou jis kounya n ap wè jan je m wouj. Fè nou wè ti. Waw. Gen medam yo ki still ap prepare yo poko fini. So, ret branche timoun pou lè bebe parèt. So, deja n konnen. So, Jan n konnen kijan m gen renmen bebe, ki jan kòmsi kijan mwen ansanm a bebe nou atache. So, talè a eskize m nan nan sipriz pa l la so gòj mwen te vrèman bouche timoun so m pa t ka pale so. Yo, m pa t atann, m pa t atann ke li t ap fè yon bagay konsa paske depi m maten, so, mwen m ap mawon l e deja m te gentan konnen. Tanzantan m ba l yon ti tchèk men m pa t konnen si, m pa t konnen si l t ap prepare yon bagay konsa, so, sa te vrèman, m te vrèman sipri, m p ap ba w manti, m p ap ba n manti, so. Ann fon ti pale sou koze mwen menm ansanm a bebe. Timoun, mwen menm chita a bebe, m ap pale avan yè so, l ap di m ke, l ap di m kijan l renmen m, l ap di m kijan sa fè l mal so, lè moun yo ap panse mal de relasyon nou. Ou pa ka pouse l? Oh oh! Eh! Bebe? Ooh! Bazar la genlè te genyen, wi. Nan kisa yo t ap mete m la? Badiana genlè te, ou gade figi a mov. Alò, ou abiye chouchou, ou abiye selon mari w, bebe. Bebe. Talè ban m filme, ban m filme, Jezi. Bebe, ou menm ki di ki rad pou m mete. Oh my God. Bebe, wi. Bebe, ou menm ki di ki rad pou m mete. Genlè vèse bèl la. Eh, oh, oh, un peu de respect. Kite m. Mèsi. Avan mete yo rete pye atè. Ah, elle a chaud. Fè m bay pran gigi. Men w ap parèt nan videyo moun yo, ou serye la? Se jis pou m. Oh, men w ap kriye lòt bò lakay la epi oh, men oh, oh, men oh, oh, men oh. Atansyon, atansyon. Mezanmi, Jezi. Amor, wè sa ete, li men dènye wi pou ou. Oh, ah bon, wi. Dènye bouton. Oh my God! Oh, Jezi! Oh my God! Oh, marry me. Na, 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 na. No, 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 no. Timoun te di nou sa nan stati m nan. Pi gwo bagay la vin dèyè. Fi a te di m non mèd. Bebe, bebe, sa vle di, e sa fè w kouri kite sipriz mwen an, bebe? Surprise kont surprise. Mezanmi, m pa ka mouye kò m avè nou non. Ah, mwen sou tonbe, m ap ri wi. Gad kot bebe monte pou l al filme moun mesye. Se pa ti nèg yo te ban mwen non. Pito m tande telefòn nan pa tonbe. Bebe w pa nan videyo moun yo m di w. E chokola. Bebe, I love you. Mezanmi, ti bad la fè m tonbe guys. Ok, fè diskou a la. Oh! M wè nou parèt bèl, m di nou fè diskou a la. Tande. Ban m ti kal tou non. M p ap ba w sa k gen boul la. Kòman nan bouch li a? Kòman nan bouch li a? Men sa m vin fè nan Sendomeng. M vin fil. Oh, yo pa isit pa t ap benyen non. M ap benyen kanmenm. Depi m genyen dlo m ap benyen. Fòk gen ti champay toujou. Ti champay. K ap bwè la. Vwa bebe pa bon. W ap tonbe. M vle remèsye w pou tout chanjman ou pote nan lavi m. So guys. Guys, bebe a sot kriye. Mwen m ede l. Ah, bebe John Joy. Bebe John Joy. Bebe John Joy. Oh my God. Oh, timoun. Si m pa t pran sipriz pa m nan maten an, m t ap kriye. E m t ap wont vin la tou. Avan kite m non. Bebe franchman, m pa gen mo pou ou. M pa gen mo. Si. Sèvè, sèvè a moun. Mezanmi, ou pa pran sèvè. Ou nan konplo, li nan konplo a. Men travay ti baba. Ou pa ka pa fimen l. Moun lakay mwen konnen m ap byen pase. Batiana, avèk mari l. Kwa? Sa m fè, chouchou? Ou wè, m te gon lè m ap plede di w fè vit, fè vit, aprè sa m pa di w sa mwen jale ankò. M tou pran tonton. Wè, m te di w makiye. Wi, li di m makiye. Fi a konnen m pa renmen makiye, m pa gen okenn bagay makiyaj lakay m. Oh, makiye. Badiana, moun ou mèt pran ti venn pou ti bagay. Wè, wè, frekan. Wè, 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 kòman l frekan. Ay. Ale, tankou pran ti kal. Kounya kòmè te ke pa sipoze pa ban m fini. Men, konpwomis. Men, li menm a mari l, wè, ou pa bezwen kouri cheri, yo gentan wè w. Yo wè w. Men, Badiana vin chèche m, n ap soti antre fi. Men. Antre fi epi m te la. Men sa, m pa konn, m pa konn poukisa l te pran w. Antre fi epi m te la. Oh, ann soti. Men mwen menm ki fin bay bebe sipriz. Bebe kriye, bebe kriye. Wi, mwen m panse sa rete la. Epi men li cheri. Ou konprann? Men li cheri. Men li baby. Pa m nan pa t sipriz mwen menm, guys. Pa m nan pa t sipriz. Bebe te konnen. E sipriz pa ta ka fèt nan yon sèl katye a. Ou tande? Ou konprann? Mwen pral filme anndan, m montre moun yo kòman bagay la ye. La vie est belle. Moun nou wè nan pisin nan la. La vie est belle. Se lavi m. Se kè m. Se tout sa m posede. So, pa t ap gen, pa t ap gen Romeo san Islande. So, Mete yon djètlemenn nan lavi nou. Nou ka wè kijan, ki efè lanmou Islande fè nan lavi m. So, pou bebe, pou bebe, m aksepte tout bagay. Ou mèt kwè m. Bebe. Sa se kè m. Sa se mwen menm an antye. Se lavi m. Love you. I love you too, baby. Fanm sa e de je nan tèt mwen, tande timoun. Ta eme? Wi, bebe. Vin. Franchman, bebe. Vin, vin. Sa di bebe, lè m fè sipriz la, ou ta bout pantalon soti depi prèske maten wi, se wi ou t ap regle? Wi, epi ou pa t konprann ki fè m ta bout pantalon bebe. Gade jan ou bèl nan yon sipriz, epi pa m nan, humm. Non, ou menm m pa konnen, mwen pa m nan m fè l pou kont mwen. Ou menm paw la, e pa Diana, lè Diana vini li tap chache rad nan pandye w men sa pou t mete. E poutan ou menm ou te gentan konn rad ou vre. E mwen k di Badiana pou l fè w pran rad sa. Etèn limyè sa. Etèn limyè sa. Fon ti etèn limyè. La? Etèn yo la. La? Wi. E li menm, li menm, sa deyò. Sa deyò etèn. Gade, gade bò a. Ou konnen linèt la wouj men m pa byen wè dekò yo. Oh my God. M pa t konn si fi a tande m di konsa m pral manje a manman li konnen blag wi. Li konn se blag. Sa e mayo pa bebe. Ou poko wè l. Oh oh! Te gen ti mayo tou? Ah Romeo, ou te pale m de bagay la fini. M plake pou bebe. Ou te pale m. Oh oh! Apa l fini tou? Ah ah! E pou te pale m de sipriz, donk ou wè lè w trèt mwen. Lè w pa bezwen chanje bebe. Genlè vous êtes sa di tout mesye pou ta renmen la wi. Lè w trèt mwen Romeo. Ou trèt mwen paske ti pati sa m pa t konnen. Ay! Pale moun ki trèt bebe la. M ap site non tout moun ki trèt bebe. Kòman se sou amou? M ap site non tout moun ki trèt ou. Mimi trèt ou. Ey! Mimi wi. Mimi trèt ou. E pa vre. Nini oubyen Mimi? Mimi. Mimi, Mimi USA. Mimi. Pa bezwen site non kote l soti. Wap di Mimi. Non, fò m byen konn ki Mimi. Gen toujou? Vire non, danse non, bailando. Kiyès ankò bebe? Mimi tou. Gen moun toujou? Mimi. Mimi tou? Non, Mimi. Ah. Ou pat ban m yon ti, ou pat ban m yon ti, yon ti, yon ti. An vire kamera, an vire kamera. Gade kote, kote ti bagay la ou te ban mwen, ti kilòt la. M te pran l. Li la wi. J'ai trouvé l'amour. Ay! Sa se madanm mwen. Fanm chans mwen. Fanm rèv mwen. Nou de. Mwen renmen lè li bèl. Li t ap pi bèl si li te sove. An koupe videyo a pou mwen nan wote pòt la. Ki wote sa? Mwen toujou sou pran swen. M p ap gen kè. So guys, se te yon plezi pou m te ansanm avèk nou, pou m te fè nou viv moman sa. So, m ap pale a bebe lòt jou, m te kòmanse sou telefòn nan pou m t ap eksplike nou, m ap pale avèk bebe lòt jou, m ap di l kijan m renmen l, kijan tout sa m ta swete pou relasyon nou. Epi se la l ap di m ke li poko janm resevwa chokola pou 14 fevriye. Li poko janm jwenn yon sipriz konsa. Li poko janm jwenn yon moun fè l yon sipriz. So, sa te touche m. Non, bebe. Non. Sa te touche m, guys, kèlkeswa sa l t ap ye. M pa t ap ka pa, m pa t ap ka pa fè l viv moman sa. So, fanm sa, se yon fanm ke m renmen anpil. Se fanm. Non, pa kriye. So, li fè anpil tan pou kò l. So, se devwa m pou m konble tout vid li te genyen yo. Tout ti tan l pase san absans ou nan vi l. So, bebe m la, m la pou sipòte w. Nenpòt sa. Nenpòt sa. E m vle fè fim avè w. So guys, m ap koupe kamera. Se te avèk nou. Ti moun, mèsi avèk nou tout ki nan fanmi an. Mèsi a sa k pral nan fanmi an. Kontinye pataje, kontinye gade videyo nou, kontinye ban nou love yo. So, kontinye Pa sispann priye, pa sispann priye, m pa koupe kamera. Hello guys, sa k ap fèt? So, na eskize m si nou wè se kounya m ap mande nou sa k ap fèt. M p ap ba nou manti. Talè a m pa t vrèman santi m nan pozisyon pou m ta pale ansanm avèk nou. Jan m te santi m nan, m panse gen anpil fi e anpil gason tou ki abitye santi yo konsa. Donk, m panse y ap eseye konprann sa ke mwen menm mwen te santi. Timoun, m pa ka ba nou manti, se premye fwa, premye fwa ke mwen santi m jan ke m sot santi m la, jodi 14 fevriye 2023 sa. Yon dat ki inoubliyab pou mwen, yon dat ke m p ap janm bliye. M p ap janm bliye, kote ke bebe te deside fè m yon si bèl, si bèl, si bèl sipriz. Ok, kote ke mwen menm, m t ap prepare ti sipriz mwen, ok, pou m te kapab siprann bebe, epi bebe li menm te gen plan pa l. Pandan ke m fin fè l kriye lakay la, li anwe. Li kriye, li anwe, epi vwala ke li menm, li te gen pwojè pa l ke li t ap jere. Lè m wè bebe ap soti, m ap mande l kote l prale, li di m cheri m ap vini, m ap kouri al regle yon bagay la kounya, m ap vin jwenn ou kounya. Donk mwen kite l ale. Men m p ap ba nou manti, li menm, Badiana, mennaj Badiana, se yo menm ki te konn plan yo. Li fè Badiana al chèche m lakay la sou pretèks ke mwen menm a Badiana n ap soti. Paske l konnen si Badiana envite m soti, m p ap refize l. E li menm tou, li p ap refize m pou l di m cheri pa ale. Ok, donk sa vin fè ke nou vin san pwoblèm. Donk jan nou wè a, bebe, bebe pran Airbnb. Pou konbyen jou la kounya bebe? Bebe vini. Mwen poko konn pou konbyen jou mwen pran la. Sa vle di bebe pran Airbnb, sa vle di tout preparasyon sa yo fèt hors de mwen menm. Bebe. Bebe. Ou wè l pa fè anyen pou bòdè la. Ok guys, men chanm lòt bò a se chanm prensipal. Sa vle di tout lè l t ap fè sa l t ap fè a, li konnen pou ki rezon. Sa e dezyèm chanm. Mwen la e klozèt. Hey, fini videyo a talè. Talè. Men, sa se douch. Bebe di l gen lontan l pa fè anyen, sa di lè l ap resi jwenn nan. Oh! Bebe! So, sa se yon lòt chanm. Sa e chanm timoun. Donk, domaj, m pa vin a timoun, m pa t konnen. M pa t konnen, oh my God. Timoun, m p ap ba nou manti. Mwen vrèman emu e m vrèman kontan. Kontan. Nou konn tande yon moun di nou kontan. Mwen santi m happy, m santi m ap viv. M santi m ap viv, franchman. M pa di se fanm mwen ye, m pa t atann ke m t ap jwenn yon sipriz yon jou, men m pa ka ba nou manti tou. Si m potko jwenn li, m pa ka bay manti. Donk, m gen yon mari ke m fyè de li. Mèsi baby. À notre amour. M gen yon mari ke m fyè de li, m te deja fyè de li. Mwen vin miltipliye fyète m pou li. Lanmou m pou li vin miltipliye paske li repran kè m ankò. Ok, li repran kè m ankò. Pandan ke mwen menm, m fè l vèse des larmes, li vèse l avèk lafwa. Men l te konn sa l te prepare an tou, guys. So, oh, oh, bebe, w ap mete moun yo nan fè nwa. Pa fè sa, baby. So, mes amours, M p ap ba nou manti, m tèlman sezi, m plonje, m rantre nan dlo an ak tout rad sou mwen. So, talè fòk mwen vin enjoy avèk bebe. M ap ba nou wè kèk ti ekstrè. Oh my God! Love you, baby. Dezòd. Nan travay bebe mezanmi. Oh my God! Baby! Oh wow! Lè limyè a etenn, oh wouch manman! Timoun, viv lanmou nou tande. Pa kite moun anpeche nou viv ti moman pa nou an. Ok? Mwen m ap viv li. M ap viv li. L'amour existe! Hey! Ouhouhou! L'amour existe paske lè m pete sou bebe, bebe ri. M ri, voilà. L'amour existe. Lanmou egziste, m ka di bebe m fout, li ka di m nan dan m. Yeah. M ka di l. Love you. Love you too, mamicita. Sa se bebe. Mwen tonbe pou li ankò. Bebe ban m mayo. Li ban m mayo. Mayo an bèl baby. I like that. So, m te tèlman nève. Vwa bebe pa bon menm guys, si nou kapab remake sa. Mi amor. Ouvè kò nou jazz ou. Ouvè kò m. Bebe di m ouvè kò m nan jazz ou. Konplis ou gen nan bagay sa gen moun m pap ka site non yo. E vre? Men Mimi m ka site non l. M pa wè pou Mimi bebe. Mimi apre sa kiyès ankò? Badiana avèk mennaj li. Gen moun toujou bebe? Gen moun toujou m pap ka site non. Ou mèt di m. M pap ka site non. Di m kiyès bebe? Mi amor. Di m kiyès bebe? Wi, men flè. Men flè. Di m kiyès? Men flè, ban m vire kamera. Pa gen mizik. Poukisa w pa met mizik? Non koupe son an. Dezòd. Tonbe pou li. Gade parèt lanmou a. Oh! Gade lè m tonbe lanmou. Men bebe a, men bebe a. La gon bagay nan men. Fè youn bebe. Fè youn. Kenbe kamera li. So guys. Ala cho. Gad kòman bebe fon jan pou l leve pinisyon an mesye. Ou leve l vre. Hii oh. La longueur de ça. La douceur de ça. Bebe, li ta dwe prepare sipriz la tou. Wi bebe. Enspire sou ou sèlman. Oh my God. Love you daddy. So guys, ret branche. Ret branche. Ooh. Lanmou bèl, ok? E mwen k di nou sa, lanmou bèl. Jis bat pou kenbe grenn paw lan. Ok? M jwenn pa m nan. M jwenn li. E m kwè nan li. Love you, chéri. Love you too, Nancy. Ok guys, au revoir, ret branche pou lòt videyo, pou vlog. Paske m bebe di m pa konn pou konbyen jou m la. Nou pral jwenn plezi. E bye bye!